Haiti Small Haiti. Videyo sa nou pote yon news pou ou sou Soulja Boy, Soulja Boy ki kritike anpil nèg nan game nan, Soulja Boy repwoche nèg yo, nan lis nèg yo nap jwenn Lil Durk, nap jwenn Migos, nap jwenn Famous Dex, nap jwenn Mozzy, Lil B, avèk plizyè lòt nèg ankò. Nan videyo sa se de sa sèlman nou pral pale, se sèlman news sa, nap envite w gade videyo sa jiska lafen pou n ka konn tout detay. San n pa di anyen ankò, nap tou antre nan news yo. Se avan yè mèkredi an, byen ta nan jounen an, Soulja Boy te fè yon live nan Instagram li. Pandan Soulja Boy ap pale ansanm avèk fanatik li yo, li tou pwofite pou l rale yon jwen bòz. Ebyen, se nan menm an dirèk sa Soulja Boy pran abò nèg yo. Soulja Boy te kòmanse pou l te di, gade nèg yo kounya, gade Lil Durk, gade Chief Keef, gade Famous Dex, gade Lil B, gade Mozzy, gade Migos, gade Rich the Kid. Soulja Boy di, tout nèg sa yo kounya yo fè siksè nan mizik lan. Men, Soulja Boy di, lè nèg yo te fèk ap kòmanse, lè okenn moun pat konn nèg yo, lè sa li menm li te gentan popilè deja. Se li menm ki fè mizik avèk nèg sa yo pou moun ka konnen yo. E non sèlman sa, Soulja Boy fè konnen ke li pat konn pran yon dola nan men nèg yo pou mizik yo. Ebyen, rezon ki koz Soulja Boy kritike nèg yo, se paske kounya nèg yo vin selèb, tout moun konnen yo, menm yon featuring li pa ka jwenn nan men nèg yo. Soulja Boy di, lè nèg yo te nan katye a, yo pat sou anyen, se li menm ki te konn ap ede yo. Daprè Soulja Boy, kounya nèg yo vin selèb, yo pa bezwen l kounya. Soulja Boy te kontinye pou l te di, nan nèg li te ede lè yo potko sou anyen an, sof 2 nèg, lè yo fin selèb tout moun konnen yo, yo fè mizik avè l. Se Rich the Kid epi Chief Keef. Ebyen, se pou rezon sa Soulja Boy kritike nèg yo, nèg yo pat sipoze fè sa. Anfen, Soulja Boy te di, nan sans sa, nèg yo pa reyèl. I always work with an artist before they pop off. Look at me and Migos. Look at me and Rich the Kid. Look at me and Mozzy. Look at me and Lil B. Look at me and Riff Raff. Look at me and Famous Dex. How many rapper niggas I done worked with before they got popping, before they got their record deals? I'm always doing a song with a nigga before they get signed. Look at me and Lil Durk. I was on Lil Durk's first mixtape. Look at me and Chief Keef. Look at me and Lil Durk. I do songs with all these niggas before they get famous. Then once these niggas get famous, I can't even get a song from these niggas no more. That's crazy. But when y'all niggas was in the hood and ain't nobody know who the fuck y'all was, I was doing songs with y'all niggas. Chief Keef, Lil Durk, Migos, Famous Dex, Rich the Kid. Only nigga I did a song with now, that I did a song with before I got famous was Rich the Kid. Rich the Kid signed his deal, we did a song. After Rich the Kid signed his deal, we did Rick and Morty remix. Every other nigga and Chief Keef, and me and Chief Keef. Apre live la, lè medya ameriken yo poste live la sou Instagram yo, anpil moun kòmante, pifò moun ki kòmante yo di Soulja Boy gen rezon l vre ki fè l pale konsa. Anpil moun di se Soulja Boy ki fè yo konnen Migos vre. Di m sa w panse, èske Soulja Boy byen pale, èske misye gen rezon l vre? Nou rive nan fen videyo a kounya, like li si w renmen l, kite kòmantè pa w, kontinye a sipòte chanèl, ret branche pou lòt news yo. Bye bye tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo.